Gade, tèlman m bon la, granmoun, m p ap ba w manti non, m gentan bon, m pare pou misye menm. Bon, m ba nou istwa. Pwofesè a gen yon machin n ap wè. Ba ti machin fèt. Zo machin. Li gen pou l vin avè l, n ap wè, n ap sezi. Ki machin li chache a? Li gen pou l vin avè l, yon BMW. Koulè misye kache machin. Bon, e machin nan mesye. E machin, e machin nan. E machin. Bonjour les élèves. Bonjour professeur. E jodi a, nou gen leson a resite, pa vre? A wi, deja, m konn leson deja. Ok, ban mwen li, ban mwen li. Kanpe ou menm, kanpe, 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 kanpe. Pouki Ayisyen nan Chili pa gen valè devan anpil Ayisyen ann Ayiti, malgre yo fè plis ekonomi pase yo? W ap gade anlè. Di w konn leson an. Paske yo pi sal. Fè isi. Kanpe isi, kanpe isi. Kanpe, kanpe, kanpe. Babou. 3. Kanpe. La menm kesyon. Ah, mèt la poze kesyon, m pa t tande kesyon byen non. Non, m te tande. Ah, paske peyi a vin pi mal. Paske peyi a vin pi mal? Ebyen, sa w te wè nan liv la? Isi, papa! Isi, bòs! Ey, bòs, kanpe! La menm kesyon, la menm kesyon. Ou vin lekòl la avè zam? Ok. Kanpe bòs. Ou pa janm etidye leson ou menm. Wi. M pa konn anyen. Ou pa konn anyen? Non. Kanpe isi. Jodi a m pa vin pou jwe menm. 3. Kanpe. Zam ki pral fè w chante la. La menm kesyon. Brake mwen. Paske anpil Ayisyen ki la nan yo. Poze l ankò. La menm kesyon. Paske anpil Ayisyen ki Chili itilize rezo sosyo pou fè moun wè jan de travay y ap fè. Poutan gen anpil Ayisyen Ozetazini, se menm jan de travay sa yo y ap fè. Ah, bravo, bravo pou li. Bat bravo pou li. Bat bravo pou li. Sa se bèl repons. Ou konprann? Sa vle di, nou menm nou pa etidye, nou pa etidye leson. Nou pa etidye, nou pa etidye.